Tantine Mona. Tantine Mona. Tantine Mona. Oh, pitit mwen. Oh. Ou t ap dòmi, sè? Wi, m pa t ap dòmi non, pitit mwen. Men pwoblèm. Ou konnen fò kalkile. E yon pawòl m tande la, vrèman li fè m, li ban m tèt fè mal paske mwen menm m pa ka tande pawòl sa yo. Yon sèl bagay, pitit la se pitit papa l avèk manman l, yo mouri kite tè. Se tou nòmal pou l vin pran tè, pou l vann, pou l fè paspò l, pou l pati. Ou pa ka konnen pati l pati, ou pa konn kisa l a fè pou nou demen. Lakou a kounya. Pa gen moun? Ago? Matant! Pa gen moun, pa gen moun. M antre. Èske moun parèt la? Gade ki vè. Woy! Se pa kout ene? Matant! Kòman w ye? Oh, pitit, santi m gaw. Matant! Pase m wè w vin grandi, ou vin gwo. Matant! Sa men gade pitit gason m nan. Kòman, hey, pitit, kòman aktivite yo? Mete sa pou m ka wè w byen. E pa w pa janm gwosi, men w pa janm pran ti pwa. Konn a e fanm wi k ap souse w konsa. Men pa ou konnen tout antrepriz yo nèt se sou kont mwen yo ye. Bon, jan Pòtoprens pa bon, kòman w ye menm? Kòman nou viv? Matant, bagay yo anpil. Menm isi nan kanton an la, depi yo pa rekonèt ou la, y ap fout ou bwa kale wi. Anben wi, anben konsa bagay la ye. Ou mache a pyès wi pitit. Oh! Matant, a monchè, m te sitwayen m ye wi. E okontrè, m pa ka antre a machin e sa fè m pa vini paske ou konnen move tan an ap tonbe tout kote nan peyi an. Tout jounen m lapli ap tonbe. On ti sik an m sot achte la, on ti pen an pou m al fè on ti kafe an pou m bwè. Konnya la menm wè parèt la e pa ti kontan bon m pa sou kafe a ankò pitan. Non men oh, mwen m ap bwè kafe a wi. W ap bwè tou? Eben m pral fè kafe a. Kote kouzin m, kote kouzin m? Kouzin w te anndan wi, ou pa wè l anndan? Eh eh, m pa wè pyès moun anndan. Eben genlè deyò la, dèyè ti bwa pou mwen paske m pa gen chabon pitit, bagay yo pa bon pou nou nan kanton an la. Mezanmi pitit, ban m pran chèz pou m. Tèlman kontan wè w. Ban m pran chèz pou ou, paske m te anvi wè w anpil mezanmi. Ban m siye chèz la. M la pitit la e dyaspora li ye pa. A te pa dyaspora, poko dyaspora. Men chèz, men chèz. Mezanmi. Kounye a m pral fè ti kafe a la wi. Mezanmi, men mayo a cheri. Espesyal m vin regle la. Mwen a, m bezwen agobye toujou, m bezwen kwè kouzen m la wi. Men kote l fè la? Li m te kite l la m al achte ti sik la deyò a wi. A ou konnen mwen m pap ka vire la san li, fò m wè matant mwen tou, lòt matant mwen an. Wi, lòt matant lan w ap wè li sòti la. Wi. Men m pral met ti bagay anndan la, m pral fè ti kafe a. Gentan fè sa non, m ap bwè mon. Dat m pa bwè kafe nan men matant mwen mesye. Men m pa wè ti bwa nan kizin nan. Hey, matant! Kòman vye Ayiti ye? Ah, li byen, li pa pi mal. M pa janm wè moun sa yo menm. Wi, moun sa yo. Moun sa yo. Kouzen, men agobye. E pa vre. Men, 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 men koze. Gad kouzen mesye. Men oh, avan toujou wi, sa m konnen. Kote, kote, ou pa konnen vin jèn jan? Ou pap menm. Li pa gwosi non. Hein? Epi ou menm w ap fè gwo nèg isi. Nan kanton an. Sa w fè nou la? Bon, e pa janm vini kouzen. De fwa m pa vini ou mèt konnen gen bagay, gen bagay m ap regle. Bon, men, pran chèz mete, pran chèz mete. Chita, chita, chita. Kote ou di m pran chèz mwen, m chita, w ap di m pran chèz ba ou, oh oh. Mezanmi oh, ah bon? Chita, ba m, ba m. M sezi wè w la wi kouzen. Hein? Ou nik lage nou, peyi a pa bon, ou wè jan bagay yo ye, ou pa janm vini fon parèt menm. Bon, m fre wi, m te vin lontan, n ap fè ti efò sou kouzen. Kouzen, mesye, kouzen! Kouzen! Kòman Pòtoprens lan ye la? A gwo pye, lè m vin la m pa jwenn yon ti bwa menm fè ti kafe a pou pita, pita ta byen bwè ti gout kafe. M pa jwenn yon ti bwa, m pa jwenn anyen. Mwen m pral al dè bwa pou kouzen m bwè kafe mwen. Alèz, di la. E si m rache la avèk pen an la m al fè ti kafe la pandan m wè l la bon m tou kontan, m pa t ap fè kafe ankò, li di m l ap bwè, sa fè m pral kontinye fè. Men sa n ap fè, n ap kite matant nou fè kafe a epi nou ap desann anba, n ap tou wè matant tantine Mona. Anben, n ap tou vin, n ap tou chache bwa kouzen, depi w vin andeyò, n ap andeyò. Ou pral chèche bwa nan raje a, oh. Ou pral chèche bwa? Non, matant nou, matant, matant, matant. Enben, n ale non, pa rete non. Epi, konnen nou pa pote bwa non. E a gwo pye pou pote bwa yo. Depi w vin la, pa gen diferans. Enben, oke. Pre lakwa mwen vle toujou rete, jou Jezi vini chache m, pou m sa ban mwen lajwa. Tande priye nou, pou n ka pirifye tout nanm ki ta plonje ladan. Ay, gade vit gason m yo! Ey! Cheri, pitit mwen, kòman w ye? Mwen, mwen, mwen. Gade, li toujou rete jan l te ye a. Vire mwen, pitit mwen, vire mwen. Hey! Kòman. Pòtoprens la ye la, cheri? Monchè, Pòtoprens la tèt chaje. Jan w tande l nan nouvèl la pa gen manti. Mesye! Jan w tande l nan nouvèl la pa gen manti. Hey! Matant ou bèl wi. Ah, pitit, pa enkyete w non, bal bèl. Mizè wi, mizè, frè mwen, mizè. Ou menm, depi maten m pa janm wè w, kote w te ye ou menm? Ou te ka wè m, bon, m pa sot Pòtoprens. Dat m kanpe la, mwen k mennen l la, mwen k mennen kouzen m la. Wò, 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 Ah! Ou pa bezwen menm di sa paske se lè w ye ansanm avèk mwen tout tan, tout vire tounen m ap wè w. Men li menm menm li pa janm vini, kounye a vini l vini se avè l pou m anbrase. Li menm pou m kontan wè, e pa ka ou menm ba yo menm tout tan w avèk mwen la, tout tan w ap vin manje manje m la. W ap vin manje manje m la, enpeche m manje la kounye a ou pa vle. Manje manje m vre kouzen. Dat m pa pitit gason m sa. Mesye! Matant, m pran anpil labou tou pou m vin la. Ou pa bezwen di pitit mwen. M pa ka vin a machin paske ou konnen m gentan konnen machin p ap ka woule. Ok, ok. Pou antre anndan. Mèsi, m kontan wè w wi. Kounya nou te gentan pase kay lòt matant la. A men ou konnen e lòt bò a m tou desann, ou konnen. Bon kounya sa e pa w pa pot anyen mwen, ou vin demonde epi ou sot Pòtoprens, gwo Pòtoprens m konnen an. Bon m di w. E ya pa bon tou non, matant, paske ou konn anba bal k ap tire. Menm genlè, menm se yon sirèt. Ou pa fè nouvèl. Bon m di w. Ou pa pitit papa w. Ou pa pitit papa w non. Di manman matant sa. Gade pitit nou an nan mesye. Gade. Kòman wè l? Li dja sa wi. Kòman wè l? Menm genlè bèl bagay yo pa bon. Men m anfòm. N ap fè efò, n ap fè efò. Fòm nou pa ka pa anfòm. Fòm nou pa ka pa anfòm. M kontan, m kontan. Nou pa ka rete tou non. Kon nou di, m pote bagay wi, men bagay yo nan valiz la. Se jan mwen Mago byen sòti a, nou pap ka rete, se yon bagay nou pral chache. Nou pral chache bra. Pou matant Kari a ka fè yon kafe. Mezanmi m ap tann nou wi. Pa bliye m non. M ap vini, m ap vini. Si w wè nou pa vini. Gade, gade yo, yo sanble, gade. Gade, gade. Pitit papa yo ye vre. Gade, si w wè, ou pa wè. Poukisa nou pa t pran koulè m? M pa konnen. Pran koulè papa nou. Men, si w pa wè nou, ou ka gentan, ou ka vini lòt bò a. Depi w pa wè nou, ou ka vini lòt bò a. Pou apremidi a. Men, demen si Dye vle, m ap vin dòmi avè w, mwen menm avèk Agobi. Ah, m ap byen kontan cheri m yo. M ap byen kontan pitit gason m nan vin dòmi avè m. Ok cheri m nan. Ok cheri m nan. Dakò, dakò. Dakò pitit gason. N ap fin pot bra ale. Anben ok pitit gason m nan. Nou pral pase dèyè bra la. Ok cheri. Dakò. Mezanmi gade pitit mwen yo. Pitit mwen yo byen bèl, byen fre. E pou papa yo te la pou l te wè kòman timoun yo byen bèl, byen fre. Mesye o. Humm. Bon, jodi a, m chita ansanm la avèk de bèl matant mwen e nou sèlman k rete. E pou sa m antre la an pwovens lan, se pou yon dosye de yon bagay m gen pou m jere. Men pou m jere l, ou konnen papa m mouri, manman m tou, e mwen menm sèlman kòm pitit ki rete nan fanmi sa. E mwen menm m vini antre an pwovens lan la, se pou m ka regle yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou mwen. M konnen papa m te kite tout papye tè yo, e nan men nou, papye tè yo ye. Donk, mwen menm vini pou nou vann pati pa papa m yo pou mwen. Paske mwen menm m ap bezwen kòb yo pou m ka jere kèk bagay, pou m ka fè sa pou m fè a. Paske Ayiti kòmanse envivab la, matant mwen yo, m konnen nou renmen m anpil. Mwen menm, m renmen nou tou. Se sa k fè, avan pè a te mouri, malgre m potko gen yon bon lespri, men m gentan konnen se nou menm k ap jere tout bagay sa yo an pwovens lan, tankou tè nan Basak la, tè ki genyen anwo bò mesye a. M pa konnen yo byen, e nou menm ki konnen sa k fè nou vini pou nou ka ti pòsyon pa papa m nan, e n ap vann li mwen, mwen menm, pou m ka jere pati pa m nan pase. Ou konprann? Se pou m pati. Se pou vin vann tè pitit. Li chache moun tè yo nan men an pou vann tè pa menm tè a pa nan men nou menm. Tè pa nan men nou? Nou pa nan men nou. Paske te gen moun k ap travay tè a, li pa nan men nou. Kounya ou menm k ap chache moun nan pou wa moun nan, pa gen moun nan pa konn anyen nan tè sa. Tantine Mona. Tantine Mona. Tantine Mona. Oh, pitit mwen. Oh. Ou t ap dòmi sè? Wi, m pa t ap dòmi non pitit mwen, men pwoblèm. Ou konnen fò w kalkile. E yon pawòl m tande la, vrèman li fè m, li ban m tèt fè mal paske mwen menm m pa ka tande pawòl sa yo. Yon sèl bagay, pitit la se pitit papa l avèk manman l, yo mouri kite tè. Se tou nòmal pou l vin pran tè, pou l vann, pou l fè paspò l, pou l pati. Ou pa ka konnen pati l pati, ou pa konn kisa l a fè pou nou demen. Humm. Ebyen, e konsa, m te pase di nou sa. E mwen menm m pa, m ap fè anviwon 30 jou ansanm avè nou la. Nou konprann? Men w ap gentan regle tout bagay. Non men se nou k pou regle l, matant Karelia, se ou k pou regle l pou mwen. Hein, tantine Mona? Wi, wi. N ap chache wè mesye a. N ap chache wè a mesye a epi n ap regle sa pou ou. Ebyen, se sou bi sa m te chita avè nou la pou m te ka pale sa avè nou. E, ebyen. Ki laj ou? Oh, bon matant m fèt nan men w. Apèn si m pral Non, ou te gen dwa fèt nan men m epi m pa konn laj ou, e pa mwen ki te manman w. E pa mwen ki te manman w. Oh, matant Karelia, ou pa konn laj mwen tou? Bon, li pa konn laj mwen, m pa konn laj mwen. Le sang de Jésus. Ebyen, ki ak de nesans? Non men, matant, e 24 an m pral genyen. 24 an. Gade. Ebyen, e pou sa m te rele nou la, e m te ka pale. Enben, ale, kote w prale, n ap chache wè mesye a demen si Dye vle. Pase kounye a la, nan kanton an, moun pa mache nan nwit. M va chache wè a mesye a, n ap rele l. Epi n ap rele l pou w ap vin pale avè l. E pa sa, Mona? M pa konn. Se sa, wi. M pa konn konbyen santyèm li ye tou. Si. Bon, mwen ki la, m pa konn konbyen santyèm li ye, mwen. Hein? Mwen ki la, m pa konn konbyen santyèm li ye. Tantine Mona. Paske lè papa w te mouri a, e ladann yo te vann. Mwen menm m pa konnen anyen cheri. M pa konnen anyen baz. Anyen, anyen m pa konnen anyen. Anyen m pa konnen. Pitit mwen menm depi lè l vin avèk pawòl la m gentan depoze bib mwen frè m. M gentan depoze bib mwen. Bon nou manje manman l. Pou tè basak la wi. Nou manje papa l. Pou tè basak la. Kounye a li bezwen pou nou touye l tou. Enhen, se sa l vle. Se sa l vle. Pitit, fò nou pa pale fò pase raje gen moun la. Pase mwen ti gason sa pa ka monte sou nou la menm. Men a gwo pye ki la k ap redi avè nou. Nou pa voye l pati. Kounye a li menm antre li vann tè, li pati li menm. Kot sa k pase? Men ka fè. Cheri, l ap manje l. L ap griye l. Wi. Bòkò lele pa mouri. L ap pran mòn pou li. Mòn m ap pran pou li. Tè basak sa m wè l pa vle kite an repo a. Se li k ap koz mò l. Li k ap koz mò l. Ki mele moun ap parèt? Se yon kachèt? Ou menm, ou pè? Èske ou pè? Èske ou pè? Mwen menm, si w pè mwen menm, mwen pa pè nan sa papa. M pa pè, cheri. Ki mele m? Tout vire tounen m tè basak, m tè basak. Kote, ey, kote l soti avèk pawòl sa a? Bon, pit la sot Pòtoprens. Genlè l pa fè nouvèl. Yo pa konnen, men yo pa. Nèg obye la ap trennen la, ap trennen la. Nou pa vann moso pou nou voye l pati, se li menm k ap viv nan Pòtoprens, m pa konn nan ki travay li ye nan Pòtoprens. L ap fè lajan l kounye a la, gobye k ap trennen an podyab. L ap rete manje, l ap rete manje tè a la. Nan lè nou fin vann tè ba li la, l ale la griye moun dal bann. Men e kèk egare. E lè wi l pral fè sou nou. N ap fout manje l. E bann egare yo, e moun mòn yo ye, e bann egare yo ye. N ap fout manje l.